fikse bwat sa. Wi. Kote y ap vole a la. Hey guys, mwen Akayè avèk Pastè Casimir. Right, Past? Hello? Di bonjou. Bonjou! Se Pastè Casimir. Wi. Mwen se yon apikiltè e m ape travay nan riche m la a, epi mwen te resevwa vizit Frè Johnson. Wi. Epi l vini la, n ap fè yon ti dyalòg konsènan abèy. Wi. So, sa se konsa ou prepare siwo myèl an Ayiti, right? Wè, sa se kòmsa m prepare l. Bon, esplike m, pa egzanp, rich sa la a. Esplike m kisa k ap fèt la konsa la. Rich sa w wè la a, w ap remake li gen yon premyè bwat anba, li gen yon dezyèm, li gen yon twazyèm, li gen yon katriyèm. Ok. Sa anba rele kò de rich, epi tout lòt yo se wos yo ye. So kijan l fèt? Lè myèl la, lè, kouman? Abèy la antre anndan, li monte tout anlè a? Wi, li monte tout anlè a. Paske lè w wè ou gen kò de rich la, e koloni an piti, e se yon ti koloni li ye, e koloni a ap grandi, toutan l ap grandi, li mande pou wose l. Ok. Si w pa wose l, l ap lage desen l ale. Oh. Ou wose li, epi toutan koloni an ape grandi, w ap wose l. So se yon travay, se yon travay konstan li ye? Yon travay konstan. Ok. E depi ou pa ba l kay, l ap kite, l ap lage desen. Ok. Kijan myèl, kijan, kòman abèy la li menm konvèti bay sa m wè nan kay la avèk siwo myèl la? Oh, peryòd, gen peryòd se travay li travay, li fè gato. Ok. Epi gen yon peryòd se myèl li mete. Ok. Depi w rive nan peryòd novanm, desanm, janvye, fevriye, se myèl l ap mete. Ok. Epi, kou w rive nan peryòd sa yo gen myèl, ou dekouvri bwat ou, ou rekòlte. So, èske gen yon fason ou kapab rekòlte myèl chak mwa? Non, ou pa ka rekòlte chak mwa. Ok. Paske abèy la, li gen sezon l. Ok. Ou ka rekòlte omwen 2 fwa pa ane. 2 fwa pa ane. 2 fwa pa ane. M wè ou kòmanse ap vin la, gèlè gen kèk femèl abèy ki renmen m pas. Non, enben defwa yo vizite w wi, paske. Non, men m pa dakò menm, m pa dakò yo vizite m nan menm. Okontrè, yon piki yon abèy bon pou ou. Oh, wi! Pale de sa pou mwen silvouplè. La fwa dènyè. Lè yon abèy pike w, se vitamin li ba w. Ki vitamin? Oh, li ba w, se pase abèy la gen tout kalite vitamin ladan l. Ok. Lè yon abèy, gen kay medsen w ale pou yo trete w, se abèy yo fè pike w. Non, m poko wè sa Ozetazini non. Ah, ou poko wè l, men sa egziste. Ok. Li egziste paske nan abèy la genyen sa yo rele yon sibtans ki bon pou kò w. Ok. E se sèlman w ap siveye ase pou yon kantite pa pike w. Yo, kijan moun, m konn tande lè m te Plezans, yo di gen moun gèp mòde epi moun nan abèy mòde l li mouri. Lè l mouri a se twòp piki l pran. So sa vle di l pran twòp vitamin oubyen? Li pran twòp piki paske chak piki l ba ou se yon vitamin li lage nan ou e kò a bezwen yon kantite vitamin pou l sibziste. Bon, pas. Lè l pran twòp, venn ou yo dilate, pa gen kote pou san sikile, ou mouri pa koagilasyon. Oh. Se pa dyab myèl la ye vre. Pase depi w wè abèy yo ap pike w, e sa k fè lè w ap travay nan abèy la, ou oblije genyen vètman spesyo pou kapab travay nan abèy la. Poukisa? Pase gen yon kantite k pou pike w, w ap mouri. Ok. Depi w kòmanse pran 50, 75 piki rive nan 100, monchè ka w grav, lopital. M gon bagay ki ekstrèmman konsène m. Se bann dyaspora m yo k ap vin isit, k ap pran ragamann ak magi pou yo kapab pèfòme. Oh! Èske w panse abèy, si kèk abèy mòde yo, l kapab pèfòme pi byen? Non, sa pa yon trètman. Men moun ou wè k ap pran ragamann avèk magi a, se lavi l li met an je. Ok. Men, èske siwo myèl bon? Oh, siwo myèl la se meyè solisyon an. Oh yeah? Moun ki enteresan, l konn kisa pou l fè avè l. Esplike m non silvouplè, pas, paske m enterese anpil, Ou enterese anpil. Wi! Nan abèy la w wè la, gen sa yo rele opèkil la. Ok. Opèkil la, lè w fin rekòlte abèy la, lè w fin rekòlte myèl la, ou pran kad yo, ou pase fouch a dezopèkile, pran opèkil yo, epi ou fin prije l, ou pran myèl la ladan l, ou trete l, epi opèkil la ou tranpe l. Ok. Epi w achte bagay pou ji, sitwon, grenadya, ou fè ji avè l. Bagay ti kòs yann bande ou. Ah monchè, w ap bay bon sèvis. Ayayay! So, lè sa, madmwazèl ou ap trè kontan. Non monchè, je suis heureux. Ah men, kòman l ap chante? Eh, li p ap janm chante Bondye va woule wòch la, l ap chante Gran Dieu nous te bénissons. Non, se enteresan, se enteresan. So, depi, so, si w pa pran l jan w ap esplike a, w ap tande malèrèz ou ap chante Jezi va woule wòch la. Wi, Jezi va woule wòch la ki vin bare m nan mòn nan, gen yon jou m a delivre. Paske w son apiye nan kwen, ranplisay pou granmesi, manje manje moun pou granmesi. Men apre, depi w wè li bwè abèy la. Non, li bwè, li gen fason. Jènòm nan. Wi, yo fè konpoze avè l. Epi apre sa, ki chan l ap chante ankò? Grand Dieu nous te bénissons. Wi. Paske li p ap chante menm kantik la. Menm kantik la. Wi, kantik li chanje. Paske yè swa l te pase bòn nwit. Now, nou soti la kote. Nou soti nan abèy la. So, lè w fin pran li, vini, vini, paske ou sot montre m talè a. By the way, Pastè Casimir genyen, e se la ankò m ap montre nou, mesye, antreprenarya, kijan sa ye. Men Pastè Casimir montre m la, sa yo se mouton li. Mwen Akayè la, sa e mouton l avèk bèf li yo. And sa se kote misye gen pak, kote l gade kabrit. So, non sèlman l gen, li fè kabrit, li gen bannann li, li genyen bèf li, men li fè siwo myèl tou. So, pastè, ou te montre m yon bagay kote se ou achte li pou mete l anndan ruch yo. Wè, sa se sa menm ye. Ok, ok, tann mwen la. Ok, oh, apa yo la tou? Wè, non, la, sa e sa ki pran varroa. Ok. Yo pran varroa, lè w achte si gofre a, ou mete l nan kad la. Ok. Men kòman abèy la travay. Ok. La se malad sa yo malad. Sa e kad ki malad. Ok. Ou oblije retire l nan ruch la pou l pa detwi koloni an. Ok. Wè? Men, enben, sa yo mèt flite yo touye yo, yo menm? Non, ou pa flite yo non, ou retire yo, ou retire yo nan kad la. Ok. Si yo.